kòmanse, w a di m Global. Ok, nou pral kòmanse. Nou pral ekri konpayi an. Pou kèlkeswa pwoblèm ou genyen, ou kapab ekri konpayi an nan Help Center konpayi an. Kèlkeswa pwoblèm nan. Jan m te di nou an, nan kèlkeswa lang ou ekri konpayi an, li ap konprann ou, kèlkeswa lang ou ekri konpayi an, li ap konprann ou epi li ap ba ou repons nòmalman. Mwen rantre nan paj biznis mwen. Sa se paj biznis mwen. Mwen antre ladan ni. Kounye a la, mwen prale nan twa ti ba lan pou l kapab ban mwen meni an pou m kapab ekri. Ok, m peze twa ti ba lan, epi mwen pral chèche Help Center. Mwen peze sou Help Center. Li pral ban m twa ti ba lan ankò. Kounye a, m pral soumèt li demann lan. Sa m renmen nan konpayi an, ou te mèt fèt rantre nan biznis lan, ou gen aksè ansanm avèk tout, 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 tout bagay ou kapab pale ansanm avèk konpayi an, li ap reponn ou nòmalman. Pou w soumèt yon demann, kisa ou wè? Ou wè yo make w votre adresse email. Ou pral klike ladan ni, ou pral ekri adrès imèl ou, ou pral ekri imèl ou. Mwen menm se imèl mwen, m toujou ap ekri yo, w ap wè tout enfòmasyon m tout anrejistre sou soumèt demann lan. Ou menm si w ap ekri l, w ap mete imèl ou. Si w ap ekri konpayi an pou yon elèv ou, w ap mete imèl elèv la, w ap mete non elèv la, w ap mete ID elèv lan, epi pou di sa ke w ap di l lan. W ap di konpayi an. Mwen menm imèl mwen tou anrejistre, m ap sèlman peze ladan l, santaantenor5@gmail.com. Kounye a la, li pral di w type de client. Ou pral klike ladan l. Kisa mwen ye mwen menm? Mwen se yon changeur de vie. Paske se mwen ap ekri konpayi an. Mwen peze changeur de vie. Li mande mwen non m. Mwen klike nan pati non an. Ou ekri non w. Non m se Antenor Santa Ursula paske m ap ekri konpayi an tout bon. Li mande mwen nimewo kont. Nimewo kont lan, kisa l ye? Se ID w lan. Paske m gen dwa rele Antenor Santa Ursula, gen plizyè coach ki rele Antenor Santa Ursula. Konpayi an pral konnen si se mwen menm, se atravè de ID m. ID m nan tou anrejistre. W ap pran lòt ID sou li, se pou yon elèv mwen, m te ekri yo, yo te reponn mwen nòmal, mwen te jwenn sa m te bezwen an. ID w, tout moun konn ID yo. Ou mete ID w nan pati sa. Nan pati anba, li di w, veuillez sélectionner votre type de demande. Poukisa ou pral fè yo demann lan? Ki demann ou pral fè yo? Yo pral ba w plizyè. W ap li, w ap li jiskaske ou jwenn sa ke ou bezwen an. Si toutfwa nan tout sa w jwenn yo, se pa, nan tout sa yo prezante ba ou yo, se pa yo menm, w ap peze autre pou kapab jwenn aksè pou ekri sa ke ou bezwen. Si ou pa ranpli tout pati sa yo mande w lan, sa ke w ap soumèt lan, li pa prale. Mwen menm, mwen bezwen komisyon. E nan komisyon m prale, m bezwen komisyon, mwen klike sou komisyon. Anba li di m, comment pouvons-nous vous aider? Kòman yo kapab ede m, paske se komisyon mwen bezwen. M pral klike ladan. Ki komisyon m bezwen? Èske se pou G5? Èske se G5 mwen gen pwoblèm? Èske se pèyman kotidyen mwen? Demande de paiement binaire? Yo ba ou tout, tout nèt. Ou menm kounye a ou konnen kisa ou bezwen an, ou pral chèche sa ke ou bezwen an. Wè, si w klike sou youn, si w klike sou youn, li pa koresponn avèk premye an, li pa prale. Kounye a la menm, ou rive nan gran pati an. Ou ekri l nan lang ou vle. Veuillez fournir un résumé des détails de votre demande. Sa ou bezwen. Mwen menm m ap ekri l nan lang mwen vle, tout jan m ekri yo, yo konprann mwen. Mwen salye yo. Epi m pral ekri sa m pral ekri a, jan m kapab ekri. Sa bèl la, jan m ekri l la, yo konprann mwen, y ap voye repons ban mwen. Mwen renmen ba yo detay nèt pou yo byen konprann mwen. Marlène, mwen kwè sa, Marlène Lorizier, Lorizier, Marlène Lorizier Charles, je crois c'est ça. Salut, mwen gen yon kliyan ki rele Marlène Lorizier Charles, ki t ap fè yon kòmand, li ale de fwa, li ale de fwa. Li t ap achte yon te bouyi. Li t ap achte 5 te bouyi. Yon pake oubyen 5 grenn, yon pake. 5 te bouyi. Li jwenn 10. Li jwenn 10. Kòb la de fwa. 10 pou li. Mwen menm, mwen jwenn sèlman 20 dola. Mwen ta sipoze jwenn 40 dola nan komisyon m. Pou m jwenn 20 dola. Ok. Salut, mwen gen yon kliyan m ki rele Malène Lorizier Charles ki t ap fè yon kòmand, li ale de fwa. Li t ap achte 5 te, li jwenn 10, nou touche kòb la de fwa. Nou pote 10 pou li. Nou pote 10 pou li. Mwen menm, nou pote 10 pou li. Mwen menm, mwen jwenn sèlman 20 dola. Mwen jwenn sèlman 20 dola. Mwen ta sipoze jwenn 40 dola nan komisyon m. Ede m silvouplè pou m jwenn lòt 20 dola. Mèsi. Kounye a la, m fin ekri mesaj mwen an. Kisa m pral fè? Mwen prale soumèt li. Mesaj la al jwenn konpayi an. Imedyatman, yo pral voye yon mesaj ban mwen sou imèl pou yo reponn mwen. Nou tande imèl la fè tèk. Oh, sa yon kliyan pral achte, wi. Ma chérie, m poko ka reponn. Talè, mes amours, m te ba l randevou a 7 è, m ap ede l ak kòmand lan. Mwen, eskize wi, mwen nan yon konpayi an, imedyatman mwen soumèt li, konpayi an gentan ekri m. Imedyatman mwen soumèt li, konpayi an gentan ekri m. Men mesaj konpayi an ekri m. Ou wè? Bonjour Anténor, vous avez reçu une réponse à la demande. Men mesaj li ekri m nan. Bonjour Anténor, merci d'avoir contacté notre équipe de support client. Un membre de vos équipes d'assistance contacte nous par l'adresse email que vous avez fournie dans les 24 heures de temps. Nan 24 èdtan, avan 24 èdtan, y ap ban m repons avèk mesaj mwen soumèt la, avèk demand mwen soumèt la. Mwen raple mwen, semèn pase, fen fevriye, fen fevriye, mwen te fè 10 5 2, men nou tèlman te t ap goumen pou ran nan ekip lan. Epi mwen, bagay la pase m alavole, mwen pa soumèt 10 5 2 a. Li monte nan back office mwen ke m fè 10 5 2 a, men mwen te sipoze peze ladann pou m te siyen. Mwen pa t fè sa. Mwen vin sonje sa sou nan 7 ou 8 jou, m vin sonje sa. Epi, e pa menm mwen ki sonje sa non, direktris mwen ki t al vizite yon bagay sou paj lan, epi li di m, Santa, apa w pa soumèt 10 5 2 a, sa k ap pase w konsa? M di, oh, m bliye bagay konsa. Ou li di w p ap jwenn 50 dola non, dayè lè a gentan pase, ou pèdi 50 dola. M di e vre? M di m gen nimewo konpayi an, m gen imèl konpayi an, m pèdi l, m pral di yo sa. Epi menm moman an, m pran telefòn mwen, sa w wè m sot fè a, mwen fè l, mwen ekri yo, mwen soumèt avan, epi yo voye di m felisitasyon paske m fè 10 5 2 m. Kounye a mwen ekri yo, mwen di yo ke mwen fè 10 5 2 a, mwen te fè l tèl lè, tèl lè, mwen pa t ko soumèt li. Se jodi an mwen apenn soumèt li. Tanpri, fè m jwenn 10, fè m jwenn 50 dola la. Paske m te jwenn 50 dola pou G5 lan, men m pa t jwenn 50 dola 10 5 2 a. Men ekri yon premye mesaj, yo reponn mwen, mwen ekri yon dezyèm mesaj, yo reponn mwen, mwen ekri yon twazyèm mesaj, sou twazyèm mesaj lan, yo di m wi, m ap jwenn li nan, k ap parèt nan back office mwen a tèl lè, tèl lè. M ap veye lè, lè a m pa jwenn li nan back office mwen. Mwen reekri yo, m di nou te di m t ap jwenn li tèl lè, tèl lè nan back office nou, mwen pa jwenn li. Yo di m ebyen oke, y ap analize l paske yo pa ka voye l pou mwen konsa, lè a te gentan pase, y ap analize l, y ap voye l pou mwen. M di yo ebyen oke. Semèn mwen pral touche kòb la menm, mwen ekri yo nan mèkredi. Mwen di yo konsa ke 10 5 2 m te fè tèl lè, tèl lè a. E chèk mwen ap touche demen jedi an, se ladann pou m te tou soumèt li pou m te jwenn li. Mwen pa t fè l a tan, men ki lè m te fè li. Èske nou ka tou voye l pou mwen nan chèk lan? Yo ekri m apre yon 3 zèdtan, yo di m pa enkyete m, y ap tou ajoute l pou mwen nan chèk lan. Mwen di, èske se sou back office lan m pral jwenn li? Yo di m non, m ap jwenn li nan chèk lan lè y ap voye chèk lan. M di, ebyen oke, mèsi, m ap tann li. Efektivman vre, lè chèk lan tonbe, mwen jwenn yo te ajoute 50 dola pou mwen. Aprè yon 4, 5 minit chèk lan fin tonbe, yo ekri m yon mesaj sou imèl mwen, yo di m konsa ke yo ajoute li, èske m pa jwenn li, fè yo konnen. Mwen ekri yo, m di yo mèsi, mwen jwenn 50 dola la nan chèk la. Sa vle di ke nou te mèt nan whatever peyi nou ye an, mwen mwen Repiblik Dominikèn, ou konpayi an Etazini, nou gen aksè ansanm avèk konpayi an. Ou kapab ekri l, kèlkeswa pwoblèm ou kapab. Si yon kliyan achte yon pwodui, li ap cancela li, ou kapab ekri menm sa w sot fè a, di ke gen pati w ap jwenn, w ap di ke kliyan pou tèl kòmand te fè, n ap cancel li, y ap cancel li pou nòmalman. Mwen gen yon kliyan m ki aktive Smartsheet san ke li pa konnen ke li aktive l. Mwen ekri l, mwen di yo se pa erè kliyan fè l paske l pa konn sa k rele konsa. Li pa dakò pwodui an chak mwa vini jwenn li. Yo reponn mwen nòmalman. Sa vle di ke, an kreyòl mwen ekri yo, m pa konn pale anglè. Yo reponn mwen e m satisfè demand mwen fè a, mwen jwenn rezilta nòmalman. E se sa m te pote pou nou aprè midi an. Fokis sou biznis nou.